A pa n ap jwe a bagay la. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ap jwe a bagay la. Ann ale, mezanmi, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale, mezanmi, ann ale. Ann ale, ann ale, mezanmi. Mennen misye deyò pou mwen. Ba misye, mennen misye deyò. Gèt manman w. Isifas. Esifas. Esifas. On grèk, wi, on grèk, wi. Sa se pou Max. Ok, ou di ou ke ou son wa. Oh! Nèg Pòdepè k ap fè koze. Ah bon. A pase sou mikwo a, wa, pase ou son wa fò gen gagann. Nan wayòm li gen On wa, on wa pa pale nenpòt jan. Èske nan wayòm nan gen mikwo sa yo? M pale twò fò. Majeste, Maten Karayib di w bonjou. Bonjou, se yon plezi pou mwen pou m ansanm avèk nou, men jis avan, pèmèt nou fè yon ti chante. À toi la gloire, mon céleste Père, qui dans l'abîme où j'étais loin de toi, viens par Yahweh m'inonder de lumière, et de l'esclave un beau jour faire un roi. Oh, amour sublime de l'Éternel, oh, don du crime, c'est le grand message du ciel. Garde, ô mon Dieu, protège ta conquête, ô faible hélas pour combattre sans toi, et que bientôt dans l'éternelle fête, avec les tiens je te contemplerai. Oh, amour sublime de l'Éternel. Alò ke moun sote la, non, ti jan. Oh, don du crime, c'est le grand message du ciel. M ap mande tout moun, talè. M ap mande tout moun, e si nou ta jwenn Max Stanley leve pou nou di l ankontre, di l antre an kontak avèk show a, kounye a. Max Stanley leve. Premye kesyon m gen pou mesye wa, kòman non an rele ankò? Non an? Mesye Leve. Leve, leve. Mesye Leve, nan ki pwovens ou soti? Soti Pòdepè. Pòdepè, moun Krabalèt yo. Nan ki fanmi? Pa mèt pale, se yon wa, fò w pale avèk nou. M soti Pòdepè, pli presizeman nan seksyon riral Mawotyè. Ok, ou siyen Leveye. Wi. Max konnen w trè byen. Se pitit ti frè papa m. Max son wa. Sa vle di Max se nan fanmi wayal li soti. Max soti nan fanmi wayal. Se nan fanmi wayal Max soti. Wi, m konprann. E pandan w ap di sa, ban m ba w yon ti presizyon tou piti. Bon, petèt ke sètènman Max pa konnen sa, men papa l kapab e konfime sa m pral di a. Lè m te timoun piti, e papa m te dòmi epi li wè Letènèl pran yon manchèt ke l te konn sèvi, li te konn travay, li fè l yon, li transfòme l an yon sèp. Epi li di papa m, se pou mwen ke. Men ou konnen, pa gen moun ki konn sa k wayote, pa gen moun ki te konprann son jan. Nan aswè epi nan lajounen, mwen pran manchèt papa m al nan jaden. M sèlman pran manchèt la, m ba yon pye, m frape nan yon ti pye bwa, m tankou m ba yon kout manchèt, m ba l koupe l, manchèt la tou kase. Efektivman, manchèt la kase nan menm fòm Letènèl te fè sèp la avèk manchèt la pou papa m. Sa se te an desanm 80, desanm 85. Epi, kèlke mwa, kèlke jou pli ta, kèlke jou pli ta, Jean-Claude Duvalier pral tonbe. Kot manchèt la? Non, bay sa se, sa, non, sa se bagay lontan. Nan dòmi an, m di w sa k te pase nan je klè, sa k te rive. Men tou, sa m pa sonje ki ane, tou dènyèman, Letènèl ban mwen manchèt la ankò, menm manchèt la ankò. Kote, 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 kote? Tande, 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 tande. Fwa sa se pa manchèt la non, sèp ke l te fè avèk li a. Ok. Nan dòmi l ba w l ankò? Li ban mwen l nan dòmi an. Ok. Ale non. Ok. Sa son ti, sa Max p ap konnen sa, men papa l konnen, lè m te piti, manchèt papa m te kase tout, se de bagay. Ou wè Max la ban nou manti lontan? Ok, sa w ap eksplike n la, se yon rèv, se yon revelasyon, se yon sonj. E jan m ap gade w la, kisa w ye? Èske se yon wayan? Kiyès ou ye? Wa ki te sòt? Wa gentan konnen. Ok, ok. Ki wa? Sa bagay la ye menm? Wa kaka tou. Tande non, tande non, tande non, tande non. Tande non, ekoute byen. E non, mwen menm se wa ke la Bib anonse nan Sòm 2 a. Ekoute, ekoute byen. Se egzakteman sa Letènèl di. E nan Sòm 2, nan Sòm 110. Men si w ap byen, si w vle rann bagay la pi fasil pou konprann, mwen menm se wa kaka. Ok. Oh! Wi. Non, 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 m ap eksplike nou. Non, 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 m ap eksplike nou trè byen. Wa kaka, sa vle di kisa? E kaka, twalèt se senbòl richès. Twalèt se senbòl richès. Se senbòl richès. Jisteman. Men nou rich la. Ekoute, ekoute, yonn nan bagay pou nou konprann. Ekoute, ekoute, yonn nan bagay pou nou konprann. Nou wè Donald Trump te di konsa ke Ayiti se yon peyi twou kaka. Pa vre? Pou tout moun, moun yo fache. Men yonn nan prekosyon ke nou pa pran, paske an jeneral nou pa gen dimansyon pou sa. Yonn nan prekosyon pou nou pran, se ke lè nou wè Donald Trump, Donald Trump se yon pèsonaj pwofetik ke li ye. Lè w wè yon pèsonaj pwofetik di yon pawòl, pa monte sou li konsa paske w se jounalis, paske w se kwa ke se swa. Ale, ale, fè w pran yon rekil pou w konprann li. Paske ki sa k rive? Ayiti se veritableman le joyau du monde, le joyau de la création. Richès kreyasyon an, tout sekrè kreyasyon latè, se nan tè Ayiti a yo kache. Donk sa di, e di fèt ke lè a rive jisteman pou richès sa yo eksplwate, e se jisteman pou sa Letènèl destine m. E kòm lè a rive pou yo eksplwate, w ap wè gen de moun k ap di Ayiti pa vo anyen, Ayiti sesi, Ayiti se tou twalèt, men y ap di tout bagay, alòske richès anfui yo, ke Labib te deja anonse nan Ezayi 44, 45, enben se yo menm lè a rive pou yo eksplwate. Se paske jisteman, Lè a rive pou yo eksplwate, blan an twouve ke nous autres, nou pa merite pou nou eksplwate richès sa k ap vini an, yo planifye pou yo detwi nou. Pou yo planifye pou yo detwi nou, pou yo ranplase nou pa yon lòt nasyon. Kisa bagay la ye menm egzakteman? E kisa yo fè pou yo detwi nou? Yo divize nou. E se sa m t ap eksplike moun yo maten, men moun yo pa ko ka konprann. Yo divize nou pou yo kapab fini pa disparèt nou. Men sa yo fè, sa yo fè a, yo fè l deja, yo fè l an Izrayèl. Izrayèl, jwif yo se te nwa yo te ye. Yo, ti mesye loksidan yo, yo detwi ras sa a an Izrayèl, yo ranplase l pa yon nasyon blanch. Se menm bagay la yo vle fè ankò. Donk, yo bezwen detwi tout moun nan peyi Dayiti, patikilyèman nwa yo, pou ke yo ranplase l pa yon nasyon blanch, pou ke richès sa a ki rive lè pou l eksplwate a, se moun blan sa ki pou vini, ki pou vin benefisye de li. Majeste Leve, kisa bagay la ye menm? Kisa w pote pou nou? Kijan, ki mesaj li ye menm? E mesaj la se kisa l ye? Yonn nan, se pa, se yon mesaj Letènèl te bay papa m depi lontan. Letènèl te revele papa m ke Ayiti ap rive yon kote l ap bloke. Gen yon sèl moun sou latè destine pou debloke Ayiti, pou pran pouvwa pou debloke Ayiti, se mwen menm. Sa se, tande, tande, tande. Tande, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Nan menm sonj lan, nan menm sonj lan, tande, tande, nan menm sonj lan Letènèl te di papa m konsa. Sa n t ap chèche a nou jwenn li. Tande non. Ekoute, Letènèl te di papa m ke E mwen menm, li destine m pou m rasanble pitit li yo pou li, pou m rasanble pèp ayisyen. Men, men, ou di yo ka pran a wi. Men se sa wi. Men gon rèn sou dèyè deja. Tann m ap vin sou ou, m ap vin sou ou. Tande, m la pou nou, pou nou Kote rèn vòlè sa? Tande, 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 ekoute. Letènèl te di papa m, pèp ayisyen pral gaye wòch. Jounen jodi a Biden gaye enpe, nou gaye, gang gaye nou toupatou. Se reyalite sa ke n ap viv. Nou gang kouri dèyè nou tout kote. Letènèl te gentan di papa m, se mwen menm sèl li destine pou rasanble pitit moun sa yo gaye. Papa m mouri deja. Ok, papa w mouri men li te gentan ba w mesaj la. Manman m, okontrè, manman m ap di m tout sa, tout sa papa m, tout sa papa m fè pou l te konprann son sa li pa t janm ka kounye a manman m ki pa t menm konprann yo nan moman an, kounye a manman m ap viv reyalite sa, sa k ap pase jodi a. Se egzakteman sa Letènèl te revele papa m. Letènèl te di papa m ke E gen yon Da, mwen menm se yon David, gen yon Golyat pou m touye, pou m detwi, pou m libere pèp ayisyen. Golyat la se Lèzetazini. Sa k ap pase nan peyi a se planifikasyon Etazini k ap egzekite. Donk, e se sa k fè, Letènèl, yonn nan fwa, plizyè fwa, plizyè fwa Letènèl pran m nan dòmi, li di m m al delivre Ayiti. Yonn nan fwa yo, li te, ki kote Ayiti te kache, se nan Perisi Longangan. Doktè a t ap pale de fwa maten an, papa. Ki gangan, se sa.